m deside pataje avi mwen avèk nou sou konfli sa a maten an. And I'm willing to share my view with you on this conflict this morning. Ok, etandone se yon konfli k ap dewoule, Considering that is a conflict that is unfolding, m vle sèlman pote de konsèy pou nou menm, kote pa nou. I wanted to bring some advice from our standpoint. Konsèy pou Repiblik Dominikèn. Advice for the Dominican Republic. E konsèy pou nou toulède ansanm. And advice for both of us as well, both countries. Rapidman, aryè-plan, se ke nou konnen an out 2018. Real quick, you know, the background is in August 2018. Gen yon kanal ke gouvènman ayisyen an te deside konstwi pou yo te kapab irige plèn ki nan zòn nan. The Haitian government decided to build a canal to irrigate the plains in the area. Donk, sitou la plaine de Maribault. Especially that of Maribault. Se te sou gouvènman Jovenel. It was under the Jovenel government. Ok, donk apre sa mò, After his death, pwojè a te kanpe. The project was stopped. Men an out 2023, But in August 2023, donk, agrikiltè nan zòn nan deside pou yo relanse pwojè sa ki te deja konplete a 60%. And the agriculturists in that town decided to continue that project that was completed about 60%. Donk, Repiblik Dominikèn pwoteste kont pwojè sa. The Dominican Republic protested against that project. E 2 semèn de sela, donk, prezidan Abinader bay yon iltimatòm, se swa pwojè a kanpe oubyen fwontyè yo fèmen. And 2 weeks ago, the DR president decided to build an ultimatum, whether the project had stopped or that there would be conflict. Donk, etandone ke mesye yo kontinye ap frape. Now, considering that the agriculturists continue to go through with it. Donk, nou konnen vandredi de semèn dènyè, 15 septanm, donk, li deside fèmen, ebyen, fwontyè, m te ka di ayeryèn, maritim e terès, avèk peyi Dayiti. And he decided to close down the frontier between Haiti and the DR, air, land, and Pe aryè-plan kesyon an. That's the background information on that question. Ceci étant dit, kisa nou menm nou panse ki pwopis nan sitiyasyon an? This being said, what do we think that the best advice would be for the situation? Nimewo 1, Number one, ok, Repiblik Dominikèn bezwen rekonèt dwa souveren nou pou nou itilize dlo lakay nou. The Dominican Republic needs to recognize and admit our sovereign rights to be in our home. Yo oblije rekonèt se dwa souveren. They need to recognize that sovereign right. Mentnan, m te ka di deklarasyon sa a omwen baze l sou de agiman. I could say this declaration is based on two points and arguments. Premyèman, se yon agiman lojik. First, there is a logical argument. La logique, c'est que an nou di w gon pye mango ki lakay ou. Let's say the argument is one, you have a mango tree at home. Epi pye mango a etann li anndan lakou m. And then a part of the branch is expanded over my backyard. E gen mango ki anndan lakou m. And there's some mangoes from your tree on my yard. Èske w ka di m pa ka manje nan mango ki anndan lakou m? Can you tell me I cannot eat of the mangoes that's overstepping on my ground? Lojikman, li pa fè sans. Logically, it makes no sense. Menm si l plante lakay ou, Even if the tree is planted in your backyard, menm si se ou menm ki ba l dlo, even if you're the one who irrigates the tree, men w pa ka di m pa ka manje nan mango ki anndan lakou m nan. You cannot tell me not to eat of the mango that's hanging over my yard. Donk, sa se aspè lojik la. So that's a logical point. Men aspè jiridik la bokou pli fò. But the legal aspect is much stronger. Sur le plan juridique, Legally speaking, Rivyè Masak li pa rivyè Repiblik Dominikèn. The Massacre River, it does not belong to the Dominican Republic. Ok. Menm si se yon rivyè de 55 kilomèt, Even if it's a river of 55 kilometers, swa 53 kilomèt pase an Repiblik Dominikèn, 53 of kilometers go through Dominican Republic, de pase lakay nou. And two of them go through our land. Menm si orijin li se an Repiblik Dominikèn e fen l se Repiblik Dominikèn. Even if the origin of that river is from the DR and the end of it is in the DR. Men depi yon rivyè travèse de peyi, oubyen yon resous travèse de peyi, li pou tou lè de peyi yo. But if a river or a resource travels through both countries, it belongs to both countries. Paske sa w fè nan 53 kilomèt pa w la ka afekte 2 kilomèt pa m nan. Because whatever you do in your 53 kilometers can E sa m fè nan 2 kilomèt pa m nan ka afekte 53 kilomèt pa w la. And whatever I do in my 2 kilometers will affect your 53. Donk, paske w gen pi plis la. A greater percentage doesn't mean you have better rights. Nou tou lè de gen dwa egal, We both have equal rights. Paske sa youn fè kapab afekte lòt la. Because whatever one does can affect the other country. Donk, estati rivyè de Darbon oubyen rivyè Masak. And so the status of the Darbon River or the Massacre River. Donk, nan dwa entènasyonal, sa se sa yo rele yon cours d'eau entènasyonal. According to international law, this is a river that is international. It is not a national, international resource. Li se yon resous entènasyonal. It is an international resource. Li se yon cours d'eau entènasyonal. It is a river of water that is international. Ke de peyi pataje. That both countries share. E genyen lwa entènasyonal ki gouvène tip de sitiyasyon sa yo. And there are international laws that govern this types of situation. Donk, an 1997, In 1997, gen yon konvansyon ki kodifye izaj oubyen pratik ki egziste lòske yon resous pataje pa de peyi. There was a law that was passed that codified when a resource was managed by both countries. Donk, mwen di li kodifye pratik la. I say it codifies the practice. Sela vle di pratik sa yo te egziste deja. That means these practices existed before, Men yo potko janm pran tan pou yo te ekri yo. But never took the time to write them down. An 1997, donk, pratik sa yo kodifye. In 1997, this practice was codified. Donk, nan yon konvansyon ki rele Convention sur le droit relatif aux utilisations des cours d'eau internationaux à des fins autres que la navigation. In a convention that was named, as you see on the screen. Ok. Maintenant, il est vrai que ni Ayiti, ni République Dominicaine pa siyen konvansyon sa a. Now, it's true that both countries, neither Haiti nor the DR, signed that convention. Sepandan, plis de 44 peyi siyen konvansyon sa a. However, more than 84 countries signed that convention. Sa vle di konvansyon sa a ba nou de prensip jenero ke peyi ki gen lòd swiv lòske yo pataje yon resous. That convention gives us general laws where many countries that share resources, they must follow. Donk, menm si nou pa sinyatè dirèk de konvansyon sa yo, Even if we are not the signator of men li siyifi ke gen de prensip entènasyonal ki montre nou kòman pou nou konpòte tèt nou lòske nou pataje yon seri de resous a de. But it means that we must follow when there are such a condition that both countries must follow that law. M ap souliye rapidman kat prensip ke nou jwenn nan konvansyon sa a. I'll underline real quick four principles we find in that convention. Number one, Lòske gon resous ke de peyi pataje, when there's a resource that both countries share, li mande ke nou pataje l de manyè rezonab e ekitab. It requires that we share that resource reasonably and equitably. Li bezwen pataje de manyè rezonab e ekitab. It needs to be shared reasonably and equitably. Mentnan, èske kanal ke n ap bati a rezonab? Now, is the canal that we're building reasonable? Li eminamman rezonab. Evidently, it is reasonable. N ap bati yon bagay pou n kapab fè agrikilti. We're building something to make agriculture happen, for people to be able to eat. Pou moun ka sòti nan grangou. So people can come out of hunger. Kisa ki pli rezonab ke sa? What is more reasonable than that? Donk, li eminamman rezonab. So eminently, it is reasonable. Dezyèmman, èske sa n ap fè a li ekitab? And second, what we're doing, is it equitable, balanced? Li eminamman ekitab. Eminently, it is equitable. Ekitab, sa vle di nou pataje l, ou konprann mwen, ansanm. Equitably means we share it together. Men, ou menm ou gentan fè 11 pwojè. You've already made 11 projects happen. Mwen menm sou premye pwojè. And I'm on my first project. Sa vle di pa m nan plis ke ekitab. That means mine is more than equitable. Donk, selon la logique de l'équité, According to the logic of equity, se pa sèlman grenn kanal sa m ta dwe bati. That shouldn't be the only canal that I build. M ta dwe bati lòt kanal ankò. I should be building more, much more canals. Paske ou menm ou sou 11. Because you're on your 11th one. Mwen menm m sou premye. I'm just on my first. Donk, premye prensip la, se ke l mande, donk, yon izaj ekitab e rezonab. So the first is required that it's equitable and reasonable. Second principle. Dezyèm prensip la, donk, premye a, se nan atik 5. The first one comes out of Article 5. Dezyèm prensip la, nan atik 7, li mande ke ou pa koze de domaj siyifikatif a resous ke n ap itilize a. And the second principle, which comes out of article number 2, it says that you should not cause any prejudice against that's significant against the project. Donk sa vle di sa gen anpil enplikasyon. This has a lot of implications. Donk sa vle di ke nou pa kapab, li pa ta dwe siyifikativman devye kous kanal la. It should not significantly Oubyen detour the redwi canal fòs kanal la. or reduce the force of the canal. Ou redwi, padon, oubyen devye rivyè la. Or to cause harm to the river, oubyen redwi fòs rivyè la. Or to reduce the force of that river. Donk, kòm nou pral wè pli ta, kanal la pa fè ni youn nan sa yo. As we can see, the canal does not cause either one of these. Donk, li pa koze domaj siyifikatif. It will not cause any significant harm to the canal. Twazyèm bagay ke prensip ki swiv nan tip de bagay sa yo. The third principle that follows with these conventions, se ke li pale du devoir pou kolabore. It talks about the duty of collaboration. Donk, nan atik 8 nan menm konvansyon an, In Article 8 in the same convention, li pale de devwa pou de Eta yo kolabore. It talks about the right of both states to collaborate. Sur la base de l'égalité souveraine. On the basis of sovereign equality. Sa vle di? What does that mean? Sa vle di lòske de peyi pataje yon resous, That means if two countries share a resource, olye pou yo goumen, instead of them going to war, pito yo fon jan yo kolabore. They might have find a way to collaborate. Men lè y ap kolabore a, But while they're collaborating, se pou yo kolabore sou yon baz de souverènte they must do so on the basis of e sou yon baz d'egalite. And on the basis of equality. Donk, cela veut dire So that means ke menm si yon peyi ta pli fò ekonomikman oubyen politikman pase yon lòt, even if one country is stronger economically or sa pa vle di li genyen plis dwa sou resous la. It doesn't mean that they have more right on that resource. Sa vle di kolaborasyon li dwe fèt de manyè egal. The cooperation should be done equally. Et dans le respect de la souveraineté. With respect to the sovereignty of the both countries. Donk sa se twazyèm prensip ki ekstrèmman enpòtan. So that's the third principle that's extremely important. Donk, an dòt tèm, yon Eta pa ka itilize ni fòs politik li, ni fòs ekonomik li pou l entimide yon lòt. In other words, one state should not use its political nor financial power to intimidate the other country. Katriyèm prensip ke nou jwenn, The fourth principle we find se nan atik 9, comes out of Article 9. Li mande pou yon echanj regilye des données et des informations. It requires a regular exchange of the Donk, cela veut dire, lòske gon resous ke nou pataje ansanm, when there's a shared resource, e gon bagay ke w ap fè ke m ka ki ka afekte m, there's something you're doing that could affect mwen menm, mwen gon bagay m fè ki ka afekte w. There's something I'm doing that could affect you. Donk, lè m ap travay sou yon bagay, when I'm working on a project, si m gon pwojè m pral fè, if there's a project I'm about to do, or that I am doing, fò m ba w enfòmasyon sou pwojè m ap fè a. I have to give you the information on the project I'm doing. Paske l kapab afekte w. Because it could affect you. Ou menm tou, ou dwe ban m enfòmasyon sou pwojè w ap fè a. And you must give me information on the project you're doing. Paske w kapab afekte m. Because the project can affect me. Donk, cela veut dire, dwe gon enfòmasyon regilyè, echanj regilye d'information. There must be a regular exchange of data and information. Cela veut dire, Repiblik Dominikèn genyen dwa pou l mande enfòmasyon sou kanal ke n ap konstwi nan Wanament lan. That means the DR has the right to ask questions about what we're building in Ouanaminthe. E yo gen dwa pou yo di kòman sa pral afekte yo. And they have the right to say how it will affect them. Men li siyifi egalman But it also means ke nou menm nou gen dwa tou pou nou mande enfòmasyon sou 11 kanal ke yo konstwi avan. That we also have the right to ask questions about the 11 projects that they're doing. E fò yo ba nou enfòmasyon tou sou tout 11 kanal yo, kòman y ap afekte nou, nou menm. And they must give us the information on all the 11 canals, how they will affect us. Donk, kesyon an se, èske enfòmasyon sa yo te bay? So the question is, were these informations given? E èske enfòmasyon sa yo te founi? And were they furnished to us? Li nòmal ke yo mande ke yo gen de pèsòn ki sipèvize, ki ap gade konstriksyon kanal la pou wè kòman l pral afekte yo. It is natural for them to ask, to have a supervisor person to watch over the canal that we're building. Men menm jan, genyen de Dominiken ki dwe sipèvize sa k ap pase pou l wè kòman l afekte yo. Just like that, there are Dominicans that must supervise what we're doing. Fò gen de Ayisyen tou ki ka sipèvize 11 kanal pa yo a, pou l konnen kòman li menm l ap afekte nou tou. There must be Haitian representatives that supervise their 11 canals, how it will affect us. So when you have a common resource that is shared between two countries, responsabilite yo their responsibilities pa kapab inilateral. Could not be unilateral. Yo bezwen bilateral. They need to be bilateral. Donk, cela veut dire nou genyen kat sa yo, sa se sitou sa lalwa entènasyonal preskri. So we have these four principles prescribed by the international law. An deyò de lalwa entènasyonal, But outside of the international law, nou gen yon trete ke nou te siyen avèk Repiblik Dominikèn an 1929. We had a treaty that we signed with the DR in 1929. Byen ke trete sa te plis baze sou delimitasyon fwontyè la, Although it was based on the limitation of the men gen yon front, the borders, atik espesifikman ki pale de izaj dlo. There is a specific article that talk about the usage of water sou fwontyè la. On the border. E nan atik 10, And in Article 10, nan atik 10, youn nan bagay ke l di, se ke youn nan eta yo pa kapab modifye, ebyen, modifye, kòman m te kapab di sa, le cours naturel de la rivière. And that article Sa vle di, talks about kous ke l pran, ou pa kapab modifye kous la, ou pa kapab devye li. That course of the river cannot be modified by either country. You cannot modify it or change it. Ah, men se te deja etabli. Now, having that been established already, Nan yon reyinyon ki te genyen ant Repiblik Dominikèn e Ayiti. In a meeting there was held between Haiti and the Dominican Republic, Le 27 mai 2021, May 27th, ke pwojè sa, 1921, that project, li p ap devye, li p ap devye dlo a oubyen kous ke dlo a pran. It would not change the course or Donk, the se te flow deja of the river. Dakò. Now, it was an agreement. Pa la, nan yon travay bilateral ant Ayiti e Repiblik Dominikèn, toulède te dakò ke sa pa t ap afekte. In a bilateral agreement that was done between the two countries that this course would not be deviated. Now, that being said, se te klè ke nan trete sa, it was clear in that treaty ke toulède peyi yo genyen plen dwa pou yo itilize l, pou yo itilize l, pou yo itilize dlo a oubyen rivyè la nan teritwa yo. That both countries had the right to manage that river on their territory. In conclusion, peyi d Ayiti, the nation of Haiti, au regard du droit international, in regards to the et au regard de traités qui existaient déjà, and in regards to the treaties that were written already, e sa la lojik imèn dikte, and what human logic peyi d Ayiti gen tout dwa l. Haiti has all its rights. Agrikiltè nan Wanament yo gen tout dwa yo. The agricultures in Ouanaminthe have all the rights. Moun k ap travay sou kanal la gen tout dwa yo. The workers of the canal have all the Pou yo fè sa y ap fè a, to do what they're doing, lojikman logically e jiridikman. And legally speaking. Est-ce que ça va, chers amis? Is that all right? Ok. All right. Sa se du côté de République dominicaine. This is on the standpoint of the Dominican Republic. And on our end, ki konsèy ke nou ta dwe bay, kisa nou dwe fè? What advice should we give and what should we do? Nou menm de kote pa nou, On our end, nou genyen de prekosyon we have some precautionary measures ke m ap ankouraje nou pou nou pran that I'm encouraging us pandan ke n ap bati. While we're building. Repiblik Dominikèn bezwen rekonèt dwa nou pou nou bati. The DR needs to recognize our Nou menm nou bezwen pran de prekosyon pandan n ap bati. And we need to take precautionary measures while we're building. Donk, premye prekosyon ke nou bezwen pran, The first cautionary measure we need to kòm nou di, nou bezwen pran prekosyon pou nou pa mete lavi moun an danje. We need to be cautious not to make people's lives in danger in the way that we're building. Ni bò lakay pa nou, Neither from our home, ni bò lòt bò fwontyè la. Neither on the other side of the border. Donk, Prezidan Abinader, nan diskou ke l te fè nan l'ONU, And the speech that the president of DR gave to the UN, donk, semèn sa, what, this week, l ap di konsa ke kanal la, li prezante risk. He said the canal presented a risk. Donk, li kapab kreye yon delij. That it could create a flood. Pli ta, ki kapab afekte yon pak endistriyèl ke yo genyen. And later on, oubyen yon pak endistriyèl pli, 300 mèt pli ba. Later on, that would affect E ki kapab menm afekte apeprè non sèlman des habitants, men 19 000 Ayisyen ladan yo. A public park that they have, not only for them, but for all the 19,000 Haitians we have there. N ap bezwen des experts nationaux et internationaux. So we'll need international and national experts. N ap bezwen des experts haïtiens et étrangers. We will need some Haitian experts as well as foreigners as well. Envestige sa mesye Abinader di a, èske se vre? To investigate what that president had said, is it true? Si li vre, If it's true, nou bezwen pran des mesures we need to take some measures pou nou pa bati yon bagay to not build something, ki kapab mete lavi pa nou an danje a structure that would put our lives in danger e lavi vwazen nou an danje. And the lives of our neighbors in danger. Èske sa fè sans? Does that make sense? Dezyèm prekosyon The second caution m ap ankouraje nou pou nou pran. that I'll encourage us to take, Non sèlman pran prekosyon fason ke n ap bati, not only to be cautious of how we're building, men dezyèmman, pran prekosyon avèk sa n ap di. But also be cautious of what we're saying. Fason ke n ap pale. The way we speak. M konnen ke diskisyon an li anime dè de kote. I know the discussion is animated on both sides. Ke se an Repiblik Dominikèn, ke se an Ayiti. Whether from the standpoint of the DR or in Haiti, ke se chez les Haïtiens, ke chez les Dominicains, donk tout moun trè anime. From the Haitian side or the DR side, both people are heated. Men nou menm, de notre côté, But we, on our side, sitou nou menm de kote nou antank Ayisyen, especially on our side as Haitians, li enpòtan ke nou modere la rhétorique, prete atansyon a sa ke n ap di. It's very important to moderate and be cautious of what we're saying. Paske nou pa vle di de choz ki ka entansifye yon konfli. And we don't want to say anything that will intensify a conflict. Sitou nou menm ki nan dyaspora. Especially us in the foreign countries. Yon bagay ke nou bezwen sonje. One thing we need to remember. Nou gen 1 milyon. We have 1 million Ayisyen Haitians k ap viv an Repiblik Dominikèn. who are living in the DR. Nou gen 1 milyon frè ak sè nou We have 1 million of our brothers and sisters k ap viv an Repiblik Dominikèn. who are living in the Dominican Republic. Si gon konfli ki deraye, If there is a conflict that goes out of whack, premye viktim yo, se pa Ozetazini, ni Kanada, ni an Frans y ap ye. The first victims won't be in the US or Canada or in Premye viktim yo, France. se pa an Ayiti y ap ye. The first victims won't be even in Haiti. Premye viktim nou pral frè ak sè k ap viv an Repiblik Dominikèn. The first victims will be our brothers and sisters who are living in the Dominican Republic. Donk, pandan nou an sekirite, While we're in safety, dèyè òdinatè nou, behind our computers, nou menm ki p ap viv an Repiblik Dominikèn, those of us who are not living in the Dominican Republic, ann asire nou ke nou pa di de choz k ap anflame kòlè. Let's be sure not to say things that will inflame E frè e sè ke nou gen an Repiblik Dominikèn, lavi yo deja difisil deja. And our brothers and sisters who are living in the DR, their lives are already tough already. Y ap viv an danje deja. They're living a risky life already. Pou n pa rann li pli difisil pou yo. For us to not make it more difficult for them. E pou n pa mete plis vi an danje. And not to put more lives in danger. Donk, ann nou modere, Let us, eksprime tèt nou, let's express ourselves, men ann nou modere pawòl nou. But be cautious about our words. Donk, sa se dezyèm konsèy m t ap bay a la kominote ayisyèn e a la nasyon ayisyèn. That's the second advice that I would give to the Haitians and the Haitian nation. E twazyèm konsèy ke m ta renmen bay, The third advice I'd like to give, non sèlman pran prekosyon ke jan n ap bati, not only to be cautious how we're building, non sèlman pran prekosyon avèk sa n ap di, and be cautious about what we're saying, men twazyèmman, ann nou pran pil prekosyon pou sa nou kòmanse a, pou nou fini l. Let's all be cautious of what we've started to complete it. Ann asire nou ke nou fini. Let's be sure that we've completed. Li trè fasil nan yon moman emosyonèl, flanbe emosyonèl, epi tout moun ap pale. It's very easy while we're all inflamed emotionally for everybody to be Men nou kòmanse yon travay kote non sèlman zye peyi a sou li, zye dyaspora ayisyèn nan sou li, men zye tout kominote entènasyonal la, lemonn antye sou li. We're in a situation where all eyes are on the country, internationally, nationally. Donk, ann asire nou ke nou fini. Let's be sure that we complete sa nou kòmanse a. What we've started. Nou pa vle fè yon pakèt bwi pou nou pa fini. We don't want to make a lot of noise and not finish. Donk, nan sans sa, So in that sense, m vle pran tan pou mwen felisite I want to take the time to travay sa ki kòmanse. To congratulate the work that has started. M ta renmen de Ayisyen, ban m di sa. Let me say it this way. Pou mwen menm, For myself, frères et sœurs sa yo, those brothers and sisters ki kòmanse fè travay sa a Wanament, who started the work in Ouanaminthe, ki kòmanse, ki mete men pou fini kanal sa a Wanament. Who put the hand to the plow to finish that work in Ouanaminthe. Pou mwen, yo se des Amos. For me, they are Amoses. E m ta renmen nou fè yon kanpe nan tout kanpis nou yo atravè lemonn. And I'd like for us to stand in all the campuses. M ta renmen nou kanpe nan minit sa a, un peu partout à travers le monde. Ann nou ba yo yon bèl aplodisman. Let's give them a standing ovation. Pou yon bèl inisyativ. For a beautiful initiative. Ce sont des Amos. They are Amoses. Ce sont des Amos. They are Amoses. Ce sont des Amos. They are Amoses. Amos sa yo, Those Amoses, nou aplodi nou. We applaud you. Nou kapab chita. You may be seated. Atitid The attitude ke frè e sè sa yo egzibe that these brothers and sisters have exhibited Wanament, in Ouanaminthe, se presizeman sa nou bezwen tout kote nan peyi Dayiti. That's precisely what we need all around Haiti. Se presizeman sa nou bezwen. That's precisely what we need. Gon kote nou rive, There's a point we will get to. Nou bezwen di si kominote entènasyonal p ap ede, We will say international si community, if boujwa they're not p ap going to help, ede, if the bourgeois won't politisyen help, p ap ede, if the politicians won't nou help, menm n ap fè sa nou kapab pou nou konstwi peyi nou. We will do whatever we can to build our country. Yes. M gon bagay mwen toujou di. There's something I've always said. Nan tout sa m ap fè. In all that I'm doing. Ok, si l genyen pou l fèt, If it must be done, se mwen k ap fè l fèt. I'm the one that will make it happen. Si l gen pou l fèt, If it will be done, se mwen k ap fè l fèt. I will make it Si l happen. gen pou l rive, If it will happen, se mwen k ap fè l I rive. will make it happen. Donk, si e Repiblik Dominikèn, And the Dominican Republic, ensi ke tout la kominote entènasyonal, as well as the entire international community, menm jan nou sot fè la, ta dwe kanpe bravo pou tout zanmi nan Wanament yo. Just like we've done, they should do the same and stand and clap for all the people in Ouanaminthe, because si plis Ayisyen pran responsabilite yo, if more Haitian people take their responsibility, mwens pwoblèm w ap gen lakay ou. There'll be less problems. So this is a noble initiative. E m vle remèsye tou tout kominote, patikilyèman dyaspora ayisyèn nan. And I also want to thank all the diaspora Jan yo communities kanpe for how they stood dèyè pwojè a. behind the project. Rapidman yo kanpe dèyè pwojè a. Immediately they stood behind the project. Yo kontribye dèyè pwojè a. They contributed towards the project. Donk nou vle ankouraje nan sans sa, se yon bèl inisyativ. We want to encourage in that sense. It's a wonderful E l montre initiative. anpil fwa nou pa ini, se paske nou pa gen vizyon. It shows a lot of times that we're not united is because Men there's a lack lè of nou gon vision. vizyon ki But konekte nou ansanm, when we have a vision that connects us all, nou jwenn mwayen pou nou ini. we find a way to unite. Amen. Amen. Ok. Mentnan, kite m ajoute sa yo, m ap ajoute yon twazyèm pwen e nou pral konkli. I'm going to add one more point and then we're going to conclude. Twazyèm pwen, donk mwen te di nimewo 1, mwen te di Repiblik Dominikèn bezwen rekonèt dwa nou pou nou fè sa, pou nou konstwi kanal ke n ap konstwi a. A recap, we said number one, the DR Oubyen needs to dwa nou pou recognize nou itilize dlo a.